Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight in the Light Ministries, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans a Bondye ki retabli tout bagay. Jodi a se mèkredi, jou restorasyon relasyonèl nou. Nou pral aprann nan lavi papa ki nan parabòl pitit gason pèdi a. Yon nonm ki te itilize mizèrikòd pou retabli yon relasyon ki te kraze. Kidonk, kèlkeswa kote w ye jodi a, pran yon gwo souf. Souple, lage tout chay relasyonèl ou yo nan men Bondye, epi ann chèche gerizon Bondye ansanm ansanm. Vèsè prensipal nou jodi a se nan Lik chapit 15, vèsè 22 a 24. Men papa a di sèvitè l yo, Vit, pote pli bèl rad la mete sou li, mete yon bag nan dwèt li ak sapat nan pye l. Ann fete, paske pitit mwen sa a te mouri, epi li viv ankò. Li te pèdi, epi li jwenn. Relasyon yo ka konplike, malantandi rive, pawòl blesan pale, konfyans kraze, e pafwa ògèy kenbe moun separe pli lontan pase pwoblèm ki te kòmanse konfli a. Anpil moun ap pote blesi ki sòti nan relasyon ki te konn pote lajwa, men Bondye espesyalize, amèn, nan restorasyon. Lè pitit gason pèdi a te retounen lakay li, li t ap tann rejè nan men papa, li t ap tann konsekans, li t ap tann distans. Men sa l te jwenn se te mizèrikòd. Papa a pa t akeyi l avèk wont, li te akeyi l avèk konpasyon. Li te retabli diyite misye. Li te retabli plas li nan fanmi an. Li te retabli, ebyen, relasyon an. Sa se fòs mizèrikòd la. Mizèrikòd pa pretann ke doulè a pa t egziste, non. Mizèrikòd chwazi gerizon olye revanj. Mizèrikòd chwazi restorasyon olye rankin. Mizèrikòd chwazi gras olye ògèy. Papa a nan istwa Jezi a te kapab konsantre sou echèk pitit la, men l te konsantre sou rekonsilyasyon. Anpil relasyon jodi a rete blese paske ògèy refize lage sa mizèrikòd pare pou geri. Mizèrikòd Bondye envite nou vin moun k ap retabli relasyon olye moun k ap konte ofans yo. Kesyon pou refleksyon jodi a, èske gen yon relasyon kote Bondye ap rele w pou chwazi mizèrikòd olye ou kenbe ofans lan? Sa a se pou reflechi sou li. An nou priye, fanmi m yo. Seyè, bon bèje nou, bon, ebyen, restoratè nou, bon gerisè nou, bon defans nou, notre Dieu majestueux, nou onore w jodi a kòm Bondye ki retabli kè yo, epi ki rekonsilye relasyon yo. Pawòl ou deklare nan Kolosyen 3, vèsè 13, menm jan Seyè a padone nou, se konsa nou menm tou dwe padone youn lòt. Nou fè lwanj ou paske ou rich nan mizèrikòd, ou retabli sa k kraze. Mèsi paske ou padone nou, Seyè, an depi de move chwa n yo, bra w toujou ouvri. Mèsi paske w toujou pare pou geri sa ki te fini nèt. Mèsi paske w toujou pli fò pase ofans yo. El Olam, Bondye etènèl nou an, lanmou w pa janm fini. Nou renmen w, nou adore w, nou glorifye w, nou egzalte w, nou di benediksyon pou Trinite. O, nou salye reverans ou. O, nou renmen w, Papa, paske w se yon Bondye ki renmen tout bon, ou se yon Bondye ki padone tout bon e ki restore tout bon. Seyè fidèl nou an, aprann nou montre lòt moun menm mizèrikòd nou resevwa nan men w. Jodi a nou remèt nan men w ògèy, ofans, rankin, vye kòlè, mank de padon, jistifikasyon pwòp tèt nou, blesi emosyonèl yo, tout sa. ki anpeche gerizon nan relasyon n yo, nou lage yo nan men w, Seyè. Ebyen, ede nou mache nan imilite, ede n mache nan padon. Ban nou kouraj pou nou padone, Seyè, menm lè l difisil, wi, Papa. San ou, n p ap kapab, non. M sonje nan yon moman l te difisil pou m padone yon moun, Seyè. M te kriye nan pye w e w te ede m, wi. Paske benediksyon nou ebyen atache a lè nou padone. Gen pòt ou pral ouvri pou nou, men ou pa ka travay, ou pa ka fè sa w ka fè a, Seyè, jiskaske nou menm nou aliyen avè w. Donk, Papa, nou di w mèsi paske nou konnen w ap ban nou plis de fòs, plis de gras pou nou padone lòt yo. Paske se sa ou vle e se sa ki byen pou n padone lòt yo, menm jan w padone nou, Seyè. E Papa, nou mande w, tanpri, e bay tout moun k ap tande yo, ba yo plis mizèrikòd, non, restore yo plis, Seyè, relasyon yo ki brize oubyen ki afekte, geri relasyon an yo, Seyè, e fè nou tounen moun ki plen mizèrikòd. Fè nou tounen moun ki pare toujou pou padone. Fè nou tounen moun ki toujou la pou pote lapè. Ban nou sajès pou nou, ebyen, Seyè, pou nou pale avèk gras. Ban nou sajès pou nou koute avèk konpreyansyon. Ban nou sajès pou nou reponn avèk lanmou. Tanpri, ede nou vin yon zouti de restorasyon, de pè, de lanmou. Ede nou reflete Kris nan fason nou trete lòt yo. Pote lapè kote gen konfli, pote gerizon kote gen doulè, e pote rekonsilyasyon kote gen divizyon, Seyè. Papa, nou leve Ayiti devan w avèk tout pitit li yo nan dyaspora e toupatou kote yo ye, e nou mande w retabli fanmi yo, retabli kominote yo, legliz yo, retabli enstitisyon yo, pote gerizon, Seyè. Nou leve tout lòt nasyon yo devan w, pote lapè kote gen gè, kote gen konfli, pote lapè, Seyè, dans le monde entier. Ke timoun nou yo leve, ebyen, avèk bon konpreyansyon, kote yo valorize padon, paske padon, se anpil sajès sa bay, e li fè nou gen siksè lè nou aprann padone, Seyè, e kote ou ka itilize nou kòm veso pwòp. Leve jenn moun yo ki konprann valè mizèrikòd. Leve yon jenerasyon ki bati relasyon ki an sante. Leve yon jenerasyon, souple, Papa, ki reflete lanmou. E Papa, e menm jan, Seyè, nan pawòl ou, e Jezi Kris, kote l te chwazi mizèrikòd olye pou l te kondane, ebyen, Seyè, ede nou fè menm bagay la. Tanpri, Seyè. E Papa, nou repanti, wi, de peche nou yo. Pou anpil fwa, nou kenbe amètim nan kè nou olye pou n ta chwazi padon. Anpil fwa, li pran tan pou n padone, malgre w pale avè nou, di n padone, Seyè. Ebyen, anpil fwa, Seyè, ebyen, nou kite doulè yo, gade non, e pran priyorite sou kè nou, Seyè. E Papa, n mande w tanpri, padone nou. Anpil fwa, lè nou kenbe ofans yo, Papa, nou pa lage yo. O, nou mande w tanpri, fè nou gras, Seyè. Nou lage yo nan men w, Seyè. Nou lage konparezon, blesi emosyonèl, jalouzi, desepsyon, mank padon, kòlè. Nou lage yo nan men w. Tanpri, Seyè, nou depoze yo nan pye ou, Seyè, e n chwazi pou nou padone, paske nou vle rive nan lòt nivo siperyè avè w, Seyè. E Elolam, Bondye etènèl nou an, jodi a nou mete tout konfyans nou nan ou, paske se ou menm ki le vrai Dieu, le Dieu capable. Pawòl ou deklare nan Women 12, 18, si sa posib, toutan sa depann de nou, viv an pè avèk tout moun. Donk, jodi a nou deklare mizèrikòd ap toujou genyen sou amètim, gras ap ranplase rankin, Bondye ap geri relasyon ki blese yo, amèn. Lanmou ap genyen sou ansyen vye kòlè n yo. Padon ap pote libète, amèn. Bondye ap fè, ebyen, dè choz nouvo pou nou, ebyen, l ap rann yo posib. Nou rejwi paske Bondye nou an toujou padone. Nou rejwi paske Bondye nou an toujou fè yon chemen pou rekonsilyasyon. Dans le nom puissant de Jésus-Christ nou priye. Amèn. Leson pou jodi an, se ke mizèrikòd kreye plas pou restorasyon. Sonje papa ki nan parabòl Jezi Kris lan, Li te gen tout rezon pou l te kenbe ofans. Kòman ti bononm nan pran byen l yo, l al gaspiye yo, epi gate non l tou, non fanmi an, paske moun ap pale, lè timoun yo, lè moun yo fè move chwa konsa, ebyen, li pa t gade sou sa. Li te gen tout rezon l, wi, pou l te konsantre sou erè pitit la, pou l ta kondane l la, fè l soufri, abese li, gade non, ebyen, li te chwazi mizèrikòd, li te chwazi konpasyon, li te chwazi restorasyon. Donk, li te kouri pou l anbrase pitit la. Amèn. Donk, Bondye pran plezi nan sa. Bondye pran plezi nan sa. Donk, nou menm, n ap rete nan wout kote Seyè a mete nou. Nan yon wout ki plen mizèrikòd pou youn lòt. Amèn, amèn. E konsa nou va grandi, nou va grandi nan Seyè a, e nou va yon vrè modèl e Kris la. Amèn. Anvan n kite jodi a, si w pa sèten ou gen yon relasyon ki toutafè ofisyèl avèk Jezi Kris, sa se opòtinite pa w, wi, jodi a. Bondye ki retabli a, se menm Bondye ki sove a. Jezi te mouri pou peche w. Li leve sòti vivan epi l ofri w padon, yon lavi nouvèl avèk lavi etènèl avèk li. Women 10, 9 anseye n si n konfese Jezi Kris kòm Seyè nou, epi nou kwè nan kè nou ke Bondye te leve l sòti vivan nan lanmò, nou va sove. Vire vin jwenn jodi a non. Vini jwenn li non jodi a. Vin rankontre Seyè a d'une façon officielle. Resevwa Kris non nan lavi w pa lafwa. Si w vle mete lafwa w nan Jezi jodi a, priye lapriyè senp sa. Seyè Jezi, mwen vini devan w jodi a menm jan mwen ye a. Mwen kwè ou te mouri pou peche m yo epi ou te leve sòti vivan nan tonbo a. Tanpri padone m, sove m, epi retabli m. Mwen mete lafwa mwen nan ou kòm Seyè m ak Sovè m. Ranpli m ak Sentespri w epi ede m swiv ou tout lavi m. Mèsi paske w renmen m. Mèsi paske w sove m. Nan non Jezi Kris mwen priye. Amèn. Zanmi m, si w te priye lapriyè sa a ak tout kè w, byenveni nan fanmi Bondye. Syèl la ap rejwi epi nou menm tou ap rejwi avè w. Vwayaj restorasyon w fèk kòmanse. E fanmi e ministè The Light and the Light, sonje n toujou ankouraje w pou pataje devosyon sa yo, ankouraje lòt abòne, ankouraje lòt tande, paske w pa konnen ki fason e sa e enpak sa ap genyen sou lavi lòt lè yo tande la parole de Dieu, ankourajman, epi lapriyè kote n ap priye ansanm, n ap beni ansanm, n ap grandi ansanm. Petèt yon moun bezwen jwenn kouraj pou l padone. Petèt yon moun bezwen tande ke mizèrikòd Bondye toujou pi fò pase ofans yo. Pataje mesaj sa, pataje devosyon jodi a, epi kite Bondye sèvi avè l pou pote gerizon, lapè avèk restorasyon nan lavi yon lòt moun. Wi, bonte ak favè Bondye ap akonpaye w tout jou lavi w, epi w ap rete nan kay Seyè a pou toutan. Sonje byen, nou sèvi Bondye ki retabli tout bagay, n ap avanse de gras, rive nan pli gran glwa Seyè a. Rete beni, rete restore nan prezans Bondye, rete nan padon Bondye, epi rete nan mizèrikòd Bondye. Kontinye fè Seyè a delis kè ou, delight in the light.